Président, vous avez là les organisations principales du monde l'hôpital, les plateformes principales du monde l'hôpital. Donk, yo tout dispoze pou yo pote kole avèk nou nan atelye pou nou degaje yon ide prensipal pou nou apwoche pwoblematik mòn lopital la la, ki pa yon pwoblèm fasil, men lè tout moun ap reflechi e y ap pote mesaj anndan kominote a, travay la ap ateri. Donk pwal gen yon travay, premye faz la pwal yon faz de sansibilizasyon e tout moun ki la yo pwal antre nan faz sansibilizasyon nan mòn lopital la pou nou konprann pwoblèm nan e nou kapab ateri pwogram nan. M salye minis la, m salye onorab parlemantè yo, delegasyon yo, laprès ki la. Se yon moman ki enpòtan pou mwen menm, prezidan de la Repiblik, pou m wè ke nou chita la. Sa vle di ke nou konprann sa m t ap di a. Sinon m te ka ret lakay mwen. Sa m te toujou di. M te toujou di ke sa k pral fèt la, l p ap ka fèt a yon sèl moun. Prezidan p ap ka chanje peyi a pou kont li. Gouvènman an p ap ka chanje l san pèp la. Pèp la p ap ka chanje l san Leta, san lajan, san yon antant, san yon objektif komen ki vle di pou n dakò sou sa n pral fè a. Donk chita se premye pa vè rezilta a. Chita ansanm nan. M vle di nou mèsi paske nou chita avèk Leta a pou nou wè kijan n ka abòde kesyon an. Ki kesyon? Kesyon pa nou. Kesyon pa m, kesyon pa tout moun ki la. Tout moun panse lè prezidan an di anviwònman se bagay prezidan an. Bagay la pa ta bon an Ayiti, prezidan ta pral abite nan yon lòt peyi. Se pa bagay prezidan li ye. Se bagay tout moun, bagay tout Ayisyen, bagay tout pitit nou, bagay demen nou. Ki bagay? Lekòl gratis la, e pou mwen? Pitit nou nan lekòl gratis la, genlè e pa pou nou, pitit pa nou nan lekòl gratis la, men pou pèp la. Paske tout moun dwe al lekòl, twòp timoun nan lari a, twòp timoun sou channmas ap siye machin, twòp timoun ap desann al pote dlo, twòp timoun pa konn sa y ap fè, twòp timoun fèt tou pòv, grandi pòv, mouri pòv, pa konn kote yo prale. Mateli nan bagay la, gen Ayiti. Epi kou n di Ayiti, Mateli ladan l tou, Mateli se yon Ayisyen, nou ladan l, nou tout ladan l. Depi n di Ayiti, nou tout ladan l. Donk kòm se Ayiti m wè. De kisa n ap pale jodi a? Nesesite, nou konn sa. Kote k pa gen dlo, pa gen lavi. Kote k pa gen pyebwa, pa gen dlo. Donk, Leta a, m pa benyen di nou. Leta ke m ap dirije a, jan m se yon gason vanyan, towo gwonde, nou konn sa. Epi Leta m nan pa gen pouvwa pou l di yon nèg pa koupe pyebwa sa. Leta m nan pa gen pouvwa pou l di msye pa bati kay ou a nan mitan ravin nan. Lavi l m ap pwoteje wi. Lavi l m ap pwoteje wi, men l tèlman pa gen kote, fò l jwenn yon kote pou l viv. Epi l bati kay li a nan mitan ravin nan. M ap di l pa fè l, li pa konprann. Si m vin avèk lapolis, y ap di se diktatè, se tonton makout. Epi l ap rete la epi yon jou dlo pral pote l ale. A vle di dèfwa l konprann li pa konprann. Bagay yo senp wi. Ann met tèt nou ansanm pou n fè devlopman peyi nou, pou n konn sa nou vle a, pou n dakò sou li epi pou n avanse. Kijan n ap fè fè l? Kòmanse pa chita ansanm. Se sa k fè lè minis la di m ke l ap reyini avè nou, m te nan yon lòt gwo reyinyon, yo met gwo tab pou m manje a yon pakèt gwo chèf. Yo di m fò m ret manje, m di m p ap ka ret manje. M kontan ke nou menm, m gentan fyè de nou paske pou n vin chita la, yo pa t di nou te gen distribisyon lajan ni diri yo t ap bay. Nou vin la paske nou konprann sa k ap fèt la. Mwen m ap di nou m konte sou nou. Paske nou ki te angaje mete m, jodi a e mwen ki pran wòl mwen, m se lidè nou. Nou chwazi m, jodi a m ap travay. M ap travay pou nou, men m fè nou konprann ke nou fò n travay avè m tou. E gen moun ki konn ap di yo poko jwenn, gen anpil moun ki p ap gentan jwenn. Gen anpil, gen menm jan gen anpil bagay ki pou fèt, ki p ap gentan fèt, gen anpil moun ki p ap gentan jwenn. Se pou peyi a n ap travay. Nou pa t fè revòlt sa, revolisyon sa pou nèg te jwenn djòb. Si n te fè revolisyon pou n te jwenn djòb, nou t ap tounen nan menm sistèm anvan an. Nou fè yon revolisyon pou n mete yon peyi sou pye, pou nou gen yon Leta k ap bay sèvis, yon Leta ki vle devlopman, yon Leta ki respekte moun, yon Leta ki vle leta de dwa. Tout moun ap pran pòz m pa vle eleksyon. Se premye prezidan, depi m konnen konstitisyon 87 la vote, ki fè yon konba pou konsèy elektoral pèmanan met sou pye. Pwojè sa a se yon pwojè ki genyen plizyè konpozant ladan l ki eseye sène donk divè pwoblèm ke n ap konfwonte o nivo mòn lopital la. An brèf, m pral di nou, atelye sa pral dewoule sou 8 aktivite, 8 aktivite prensipal ki prevwa pou entèvansyon pwogram Sove Lavi nan lopital la. Premye aktivite a, jan m te dekri nou li lòt jou, se yon aktivite de sansibilizasyon e denfòmasyon pou mòn lopital la. Poukisa? Paske kèlkeswa entèvansyon nou pral fè, fò n fè sansibilizasyon avan. Sa vle di ke pa gen mwayen ke yon moun rive, kèlkeswa sa w ye a, ou vini, ou vin enpoze yon travay k ap fèt, epi pou moun gentan kòmanse epi y ap travay avè l. Non. Il faut yon sansibilizasyon, edikasyon, donk sa vle di ke sa pral youn nan wòl primòdyal nou menm avèk otorite yo pou sansibilize moun yo, fè yo konprann rezon travay la, menas ki plane sur la vie nan mòn lopital la e chanjman ki pral fèt apati de vejetasyon ke nou pral mete a la e apati de anplwa ki pral kreye. Alò, paske nòmalman, lè yon aktivite pral kreye plis de 1000 anplwa nan yon zòn, donk la vrèman se yon chanjman pou moun ki gen fanmi, admettons ta gen 4 a 5 moun pa fanmi, donk deja se prè de 5 a 6 mil moun ki pral gen yon sèten avantaj. E nòmalman se yon bagay nou pran minimòm paske pral gen de souzanplwa tou e ki gen dwa enteresan, ki pral enteresan. Donk, dezyèm aktivite ki prevwa a nan mòn lopital la e ke nou pral debat sou li, se konstriksyon baryè vèt la. Kisa y antann pa baryè vèt la? Se separasyon ki pral fèt antre espas ki gen kay deja yo e espas ki poko konstwi yo. E sa a, se nou menm avèk brigad de surveillance yo ki pral mete nou ansanm pou nou kreye sistèm de surveillance lan. Ministè la pral gon swivi, pral gon sipèvizyon sou li, men nou menm se nou menm, paske jan m di a la, siveyans yon zòn, se moun zòn nan pou fè l. Se pa moun ki deyò ki pou vin fè siveyans lan la. Paske nou tout, nou konn reyalite. Se yon movèz pratik dèske yon moun sot deyò ou panse ke w ap vini avèk zam, avèk materyèl pou siveye anndan yon kote. Ditou se moun ki anndan ki konn reyalite a la. Donk, konstriksyon baryè vèt la, se pa sèlman aspè vejetal la. Nou genyen pou pwoteje baryè a la, nou gen tout yon kòdon an pyè, sa vle di yon mur an pyè ke nou pral mete an wòch, ki pral kounye an la soutni baryè vèt la. Twazyèm aspè a, li pral prèske an menm tan a sansibilizasyon an, se siveyans anviwònmantal la. Paske pandan ke n ap fè sansibilizasyon an, mwen menm mwen ta renmen ke imedyatman brigad de siveyans yo kòmanse monte. Paske ou pral wè ke gen de moun ke imedyatman, e yo kòmanse deja, imedyatman ke yo konnen ke pral gon sistèm de pwoteksyon, ke pral gon sistèm de defan dan mòn lopital, yo pral kòmanse akselere konstriksyon an. Ou pral jwenn de moun ki pa konsyansye, yo konnen ke nou menm nou la deja, yo konnen ke kèlkeswa nouvo bagay se an danje yo pral mete nou plis, donk yo pral eseye akselere. Donk nou menm, brigad de siveyans ke nou pral monte yo la, li sanse pral aksyone tou de swit. Se poutèt sa ke nou pral mande platfòm yo, ke ikonpri platfòm jalouzi k ap tande nou la ki te oblije deplase, ke fòk brigad de siveyans yo, moun ke nou pral seleksyone yo, se de moun ke nou sur, sur, sur ke se moun ki responsab. Se pa moun ki pwal, sa yo rele, cheniy bwa, anndan bwa epi ap manje bwa a. Se moun ki responsab. E se sa ke nou pral ensiste pou platfòm yo fè. E fò platfòm yo strik, òganizasyon yo fò yo strik. Depi gon nèg ke yo konnen ke yo sispèk, yo mete moun nan deyò. Paske sa se pa yon bagay ke y ap fè pou andeyò, se yon bagay y ap fè pou anndan moun lopital, fò moun lopital veye li e pou yo santi ke yo kapab fè l vanse. An katriyèm pozisyon, nou pral gen konstriksyon bassin de retention de sédiments d'eau. Ankò yon fwa, lè lapli, lè dlo ap devèse, pou l pa devèse d'un coup, gen de basen de retention dlo ki pral kreye. Sa a ankò yon fwa, si platfòm yo avèk òganizasyon yo gen de kesyon teknik, yo pral mande avi teknik espesyalis la ki pral esplike nou mekanis basen de retansyon yo. Poukisa ke y ap fèt, paske m konnen ke gen de kesyon ki de kesyon pwentu ke nou pral poze. Nou genyen an senkyèm pozisyon, lè on teren degrade konsa, youn nan pi gwo aspè se rebwazman e se li yo rele stabilizasyon. Paske tè a pa retni, l ap glise, nenpòt ki ti lapli ti krak ti krak, donk fòk nou stabilize l. Donk apa mur an pyè ke nou pral fè avèk, ke nou pral fè a, epi baryè vèt ke nou pral fè avèk vetivè la, nou genyen Plis de 500 ekta ke nou pral plante an vetivè. Fò m di nou poukisa n ensiste sou vetivè la, se paske gen kapasite avèk vetivè la pou nou itilize dechè de vetivè la nan alimantasyon betay, nou kapab, non sèlman apa le fèt ke li gen yon wo potansyèl de retansyon dlo, li gen yon potansyèl antiseptik apati de rasin li, Men anplis tou, li kapab itilize nan pwojè de fabrikasyon de brikèt pou ranplase chabon. Donk sa vle di ke li ka kreye anpil anplwa. E nou menm nou ta renmen gon aks dan pwogram de gouvènman nou, pwogram daksyon nou, ki rele rechèch daltènativ. Nou pa fè anyen si n ap pede di moun pa fè sesi, pa fè sela, si w pa rechèche altènativ ba nou. Ebyen vetivè la nou pral sezi wè ki kalte altènativ li ofri. Ok donk se prè de 2 milyon de pye de vetivè ki pral mete pou stabilize mòn lopital la. Ok nou pral pou akonpaye pou apiye vetivè la nou pral mete pli de 500 eta ekta an nou pral rebwaze pli de 500 eta avèk 200 mil plantil dar fwitye. Diferan tip dar fwitye se ki pral pèmèt ankò ke moun yo kapab gen fwi ke yo kapab vann. Tou sa se pou ke gon se gon rantabilite. Tou sa se dan la rechèch altènativ pou gen rantabilite anndan mòn lopital la. Se ki pral pèmèt ke an menm tan ke n ape plante, n ap fè misen, n ap fè baryè vèt, men aprè tou nou kapab gen de resous pou nou vann, pou nou revann, kreye aktivite anndan an. Kounye an la a genyen pwoteksyon 4 sous dlo mòn lopital yo. Nou genyen yon sous dlo, men nou gen 4 ki dife ki patikilyèman sansib. Se Serizye a, sous Plezans lan, Kawon avèk Minyè. Sous sa yo, yo polye, yo gen pwoblèm. Donk, sa vle di ke nou pwal a, nou pwal travay sur pwoteksyon sous sa yo la. Kesyon teknik ankò pou lenjenyè. Se sa k fè enjenyè a pwal la avèk nou la a pou kesyon pwenti yo pou n bay. Paske mwen, mwen pa enjenyè, mwen apiye, mwen lanse pwojè a, gen de moun ki espesyalis kounye an pou kesyon pwenti pwojè a la, si moun gen enkyetid. Epi, an dènye pwen, nou genyen asenisman an. Anndan mòn lopital la, gen pwoblèm serye dasenisman. Pa genyen, an plizyè kote, pa gen latrin. Sa vle di ke moun yo ap fè bezwen yo a menm le sòl oubyen nan de seri de pwen. Se vin kreye de posibilite pou genyen de risk de maladi, de maladi dorijin idwofekal, pou genyen de parazit tankou Escherichia coli, tout parazit sa yo k ape veye, e sitou nan timoun pou kreye maladi ki bay gwo dyare sa yo la. Donk, nou genyen konstriksyon de 16 latrin imedyatman de 3 konpatiman ki pral pèmèt kounye an la redwi.